Videyo sa m vin fè l pou tout Ayisyen k ap viv an Ayiti, k ap viv nan toupatou mezanmi. Kote nou wè an Ayiti mezanmi moun ki ka fè pwezidan yo p ap bay chèy la. Kote nou wè gen anpil moun tankou n ap gade n ap pran Frè Lidson, Frè Lidson k ap fè èd anpil pou timoun avanse an Ayiti mezanmi. Pran timoun ki nan mizè, l ap ede yo. Men w pa janm tande kote Guy Philippe fè yon efò pou l avanse, ede ni yon malere avanse. E pou sa gen anpil Ayisyen lè yo moute sou chanèl yon moun, yo pa janm ret koute zen k ap pale, yo pa janm ret koute sa moun ap di, yo toujou kwè nan tèt yo pou yo bay moun vye kòmantè. Kote nou wè an Ayiti mezanmi, nou tout wè sa k ap pase an Ayiti. Ameriken debake an Ayiti pou y ap bay polisye yo anpil pil ede si paske si ameriken pa kanpe avè lapolis bandi yo kwè m kwè bandi yo ap fè gòl sou lapolis yo kote nou wè an Ayiti mezanmi kote nou wè gen anpil anpil bandi k kanpe avè Guy Philippe pifò bandi pifò pèp ou wè k kanpe ak Guy Philippe se paske se gang yo ye paske yon moun ki pa ede pèp avanse an Ayiti mezanmi m pa janm tande kote yon moun di m Guy gran mèsi Guy Philippe ki fè y ap manje jounen jodi a m pa janm tande yon bagay konsa ditou an Ayiti. Kote m wè yon moun ap fè anpil travay pou yo di e Guy Philippe ki te fè yo sa. Depi m timoun piti ap grandi m poko janm tande yon moun ki pale m de Guy Philippe. Tout sa yo pale m de Guy Philippe se yon vye bagay nèt ditou. Moun toujou ap pale m de li paske nan epòk 2004 kote li te fè anpil masak sou Ayisyen. Jounen jodi a la pèp la kanpe yo di yo bezwen Guy Philippe fè prezidan an Ayiti.